Welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Kòm nou kapab wè nan tit lan, jodi a mwen pral pale nou un peu de kidnapping, m pap vrèman bay opinyon mwen sou sa m panse k ap pase. Bon, m manti. M ap bay yon ti opinyon, men mwen just pral pale nou de kidnapping epi swiv videyo a pou nou kapab wè. Nou konnen deja videyo sa se kolaborasyon mwen ansanm avèk Ladine Love 509 chak dènye vandredi di mwa. N ap post yon videyo pou nou, pou nou kapab ankouraje w, ba w plis enfòmasyon ke w ta sipoze konnen nan lavi w. Alò, lè w fin gade videyo pa m nan, pase sou chanèl Ladine Love 509 lan pou ou menm tou ou kapab gade pòsyon pa l lan. Se enpòtan pou nou gade tou de videyo paske gen enfòmasyon enpòtan nan tou lè de videyo yo. Ok, so san pèdi tan nou pral rantre dirèkteman nan sijè a. Premye bagay mwen vle fè nou konnen ke kidnapping, bon, se pa fè nou konnen, m panse ke nou tout nou konnen, bon m vle ranfòse sa. Kidnapping se yon bagay ki vrèman, vrèman tankou stresan, se yon bagay ki vrèman tris, se pa yon jwèt li ye. Lè gen yon moun pa nou ki pase nan kidnapping, ki yo te kidnape, mwen gen moun nan fanmi m ki te sibi kidnapping deja, m gen moun pwòch mwen ki te sibi kidnapping deja, nan epòk m t ap viv ann Ayiti, epòk 2004, ok, 2004, 2005, 2006. So, mwen on ti jan, e menm si malgre lè sa m te timoun, m te piti, men mwen sonje sansasyon ke m te konn gen lè m ta pral lekòl, lè manman m, papa m te konn sòti nan lari, ok, so m te konn pè, panse ke yo p ap rantre, oubyen yo gen dwa pa rantre paske yo te kapab kidnape yo, ok? Donk, mwen on ti jan konprann sa. Dezyèm bagay mwen vle fè nou konnen ke kidnapping fèt nan tout peyi dans le monde, e kidnapping fèt plis Ozetazini ke li fèt ann Ayiti. Se pa di m ap di sa pou tankou pou m fè nou tankou like pa alarme de sitiyasyon an. Non, nou sipoze toujou alarme, men fò m fè nou konnen Etazini se yon peyi ki bokou pli gran ke Ayiti. Donk, lè yo kidnape yon moun Ozetazini, se pa fasil pou yo reyalize ke moun nan disparèt. Ka ki repòte sèlman se lè yo kidnape yon moun blan. Men lè yo kidnape yon moun nwa, e yo fè sa anpil. Si nou sonje, te gen yon videyo ke m te fè ane pase kote mwen te pale nou de fanm nwa yo t ap plede kidnape. Ok, jiska prezan sa ap fèt e yo pa janm pale de li nan nouvèl, yo pa janm fè sa konnen nan nouvèl. E se yon ka ki vrèman la. Jis pou ba nou on ti, tankou on ti ide de kijan kidnapping grav nan tout peyi, e m ka pale pou peyi m ap viv ladann nan, prèske 2000 timoun repòte kidnape chak jou Ozetazini. Sa se jis pou ka ke yo repòte sèlman, ok? E gen plis ke yo toujou ke yo kidnape, donk se ke gen ka ke yo pa repòte. Alò, kijan pou on moun ou brave danje kidnapping, ok? Alò, kijan ou kapab prepare w kont kidnapping? Genyen de taktik ou kapab kòmanse genyen lakay ou pou prepare w kont, ou kapab genyen lakay ou pou prepare w, pou prevni w kont kidnapping. Paske yo di w prévenir vaut mieux que guérir. Ok? Donk, m pral touche 3 pwen, epi Ladine Love 509 ap touche 3 lòt pwen. Li enpòtan pou konnen tou lè 6 pwen, ok? Se trè, trè enpòtan. Premye pwen mwen vle touche nan zafè kidnapping, se chanje woutin ou, ok? Pa fè menm bagay ou konn fè chak jou nan menm lè an menm tan. Pa egzanp, gen moun nan travay mwen an, mwen vrèman konn woutin yo, ok? M konnen ke y ap rive nan travay la 15 minit avan yo kòmanse travay, epi a tèl lè yo pral nan lunch, y ap manje menm bagay la, yo pral menm kote y ap pral achte menm manje an, yo pral chita nan menm plas lan, yo pral fè menm bagay lan, yo pake machin yo nan menm plas lan, ou konprann? Donk, eseye chanje woutin ou. Lè w ap viv nan yon peyi, lè w nan yon sitiyasyon ke w konnen a tou moman ke yo kapab anlve w, yo kapab kidnape w, ou pa vle predictable. Tankou w ap antre lakay ou, chak jou w antre lakay ou a 5 è de lapremidi, chak jou ou pase sou tèl wout. Donk, yon moun ki ta renmen kidnape w, sa ap fasil pou li, pou l kapab jwenn konn woutin ou, pou l kapab konnen ki kote w ye, egzak, e tou sa, etsetera. Donk, pa fè menm woutin nan, si se posib. Tankou, menm si w a pye, tankou si se yon wout ou konn pase ladan tout tan, si se yon kamyon ou konn pran a yon sèten lè, pa pran li a yon sèten lè, pran li yon lòt lè, fè yon lòt wout, chèche yon lòt fason pou w kapab evite atansyon sa sou ou. Dezyèm pwen mwen vle touche, mwen vle di konsa ke pinga ou mete tèt ou nan yon pozisyon pou yon viktim. M konnen ke anpil moun pral di konsa ke Lisa, kisa w ap di la, sa w ap pale la? Yes, pa mete tèt ou nan yon pozisyon pou yon viktim. Tankou, wi, ok, se efreyan lè gen kidnapin, men si w mete kò w deyò, w pran lari an, gade, mete fanm nan fanm ou, met gason nan gason w. Djanm, pa parèt tankou yon moun ki like, oh, m pè pou yo pa pran m, m ap kouri travèse lari a la, m al pran yon bagay. Si w fè sa, ou gentan, menm si moun ki ta pral kidnape an pa t sou bò kidnape w, men lefètke ou parèt yon ti jan fèb devan yo, yo wè, a, sa se yon pwa ki fasil, yo kapab pran w. Donk, pa mete tèt ou kòm yon viktim, parèt djanm, ok, konn tèt ou, gen konfyans nan tèt ou, epi tou pa abiye yon fason pou moun kapab pou atire atansyon sou ou. Pa mete w yon fason pou moun kapab wè w. Blende avèk tout moun. Blende avèk tout moun. Pa kite moun konnen w egziste. Epi tou, pa pote anpil bagay nan men w, ok? Si w ap soti nan lari an, se yon sèl bagay ou pral regle, soti avèk les choses nécessaires, ok? Pa rale okenn atansyon sou ou, epi abiye konfòtableman, ok? Nou konnen w nan yon sitiyasyon kote a tou moman w kapab nan kouri, a tou moman kapab gen pwoblèm, w ap mete rad konfòtab, w ap mete yon jean ki konfòtab, yon jean ki stretch, w ap mete tenis ke w ka kouri ansanm avèk li. Pa mete ti sandal kalap ki pral kase nan pye w, ke w fè yon ti kouri la, epi kounye a w pye atè, moso boutèy ap pran ba pye w, tout sa, eksetera. Ok, abiye konfòtab. Abiye tankou w pral nan gè, ou pare pou goumen, ou konprann? Mete yon valiz ki tache devan konsa. Lè konsa ou pa nan bezwen tankou pou w ap kenbe yon valiz lou nan men w pou w ap kouri, epi mete le nécessaire. Donk, m panse ke si w kapab fè ti bagay sa yo, sa kapab vrèman ede w nan sitiyasyon kidnapin. Ok? Epi dènye pwen mwen vle touche, se aprann yon sòt de art ki ka ap, ki konn, ki montre w kijan pou defann tèt ou. Ok, mwen pale de sa deja nan yon videyo kote mwen di konsa ke li bon, li enpòtan nan vi sa ke n ap viv kounya, nan syèk sa ke nou ye kounya, chak moun sipoze konn kijan pou defann tèt ou. E men menm m pa yon moun ki jije moun dè ke ou aprann yon fason pou konn kijan pou defann tèt ou legalman. Tande wi, mwen di legalman. Depann de peyi kote w ap viv ladann nan, depann de jan de moun ou ye an, gen de opsyon ki legal pou ou, gen de opsyon ki pa legal pou ou. Si se karate w ap aprann fè, al aprann karate. Si se jè do, jè do ou vle aprann fè, al aprann li. Si se zam legal ou vle genyen, m konnen gen anpil nan nou depi n tande zam legal, like, tèt nou pati, nou prale. Sonje ke m ap viv Ozetazini, kote se yon peyi ki pèmèt ou gen zam legal depi ou pase tès ou sipoze pase yo, depi ou ranpli fòmilè, ou rantre nan kritè ke ou sipoze fè l lan. Donk, fòk mwen ba nou tout opsyon ki genyen, mwen pa kapab ap kache nou de sètèn opsyon. Donk, opsyon ki genyen se martial arts, karate, Brazilian Jiu-Jitsu, epi legal firearms ki se zam legal. Ok? Donk, mwen panse ke mwen touche les points nécessaires ki kapab omwen ede w prevni kidnapping. Ok? Donk, piske se yon sitiyasyon ke anpil moun ap viv kounye a an Ayiti, e mwen konnen pifò nan nou k ap gade m se Ayiti nou ye. Alò, mwen te jis vle pote videyo sa pou nou, jis pou ba nou yon sòt de rekonfò, yon sòt de rekou, si se nesesè vrèman pou pran lari a. Mwen konnen ke se pa yon sitiyasyon ki vrèman dous, se pa yon sitiyasyon ki fasil pou viv, men kanmenm avèk kouraj e konfyans e preparasyon, m panse ke plizoumwen w ap kapab travèse moman sa avèk yon lòt mindset, ok? Alò, se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi a. Mèsi a ou menm ki te gade mwen jiska lafen. Kounya la, ou pa pral sòti nan videyo a non, ou prale sou chanèl Ladine Love 609 lan, ou pral gade konsèy pa l tou, li gen pou li pote sou sijè kijan pou ou prevni kidnapin, ok? Mèsi a ou menm ki te rete jiske la. Mwah! Bye!